Sonje, nan mitan ane 2020 an, nou te ensiste anpil sou yon evantyèl okipasyon Dayiti donk pa Lèzetazini Damerik. Ayayay. Donk nan moman n ap pale la, jan m la ye la, nou te analize pandan semèn dènyè la, se ke jodi a Ayiti se yon peyi pratikman ki okipe pa Lèzetazini, sof ke pa gen bòt sou teritwa a. Men yon okipasyon an bòn e di fòm, yon miz sou titèl, wout ke n ap pran la a, si bagay la ap dejenere jan l ap dejenere a la, madanm mesye, n ap fini pa okipe, lè sa li p ap vwale, l ap ofisyèlman, donk Ayiti pral yon peyi ki pral okipe une nouvelle fois par les États-Unis d'Amérique. Li dejenere deja. Ok. Yon nèg ap mete yon direktè jeneral lapolis an defi ki di li prèske vin arete w. Babekyou pati arete mesye a wi. Léon Charles. Léon Charles wi. Men ekoute, Léon Charles di, se Léon Charles ki mete l nan sitiyasyon. Men m bouke a bagay sa yo. Kòm se Léon Charles ki mete l nan sitiyasyon. Deklarasyon, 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 m pral fè sesi, m pral fè sela. Se Léon Charles ki mete l nan sitiyasyon, mon frè, pou Babekyou ap mete l an defi e menm menase pou ta arete l li menm kòm direktè jeneral de la polis. Se li ki mete l nan sitiyasyon sa wi. Èske w raple w m te konn di nan mikwo sa la ke les hommes de Barbecue ils sont beaucoup. Nèg yo, Louko Désir, nan semèn nan la a, nèg yo gen yon bann zam tou nèf ki fèk antre. Enfòmasyon! E li di l gen polisye vin jwenn li tou wi. Sa w di la? Li di l chaje polisye. Li te gentan genyen plis pase yon senkantèn de polisye an aktivite ki t avè l. Jounen jodi a la, misye genyen plis pase yon trantèn polisye ki rejwenn li. Enfòmasyon, madanm, mesye. E sesi di, mesye Fantom yo, yo estime mesye SDP yo ba yo manti ak tout dwa de lòm, yo rejwenn Babekyou. Enfòmasyon, madanm, mesye. Mesye Fantom yo, ou te konnen ki te nan lari a. Mesye Fantom ki te nan lari yo. Mesye dwa de lòm yo te konn ba yo kòb, bay sa, ba yo manti. Yo wè mesye yo, wout yo pran an, yo estime ke nèg yo woule yo nan farin jiskaske gen ladan yo ki nan prizon, gen ladan yo ki pèdi djòb yo. Ki nan mawon tou. Yo rejwenn Babekyou. Ebyen, madanm, mesye, enfòmasyon. Gon pakèt zam ke Babekyou vin jwenn. Se yon entèvansyon ke ekip G9 la te fè nan yon magazen nan Varreux a. Gon pakèt zam ke Babekyou gen nan men l jodi a la. Se yon entèvansyon G9 te fè nan yon magazen. Nou sonje kamera filme tout bagay. E nan magazen sa nèg yo te jwenn yon pakèt zam. Madame, monsieur, laissez-moi vous dire une chose. Le jeu qui se joue là, pa gen bagay timoun piti la. Sa fè mwen di nou ke Maten Deba, li se sovè peyi a. Konn poukisa? Paske nou tèlman preokipe pa kesyon mizè, grangou, le train-train quotidien, nou tèlman lespri nou okipe pa pwoblèm lavi a, epi ou vin rann nou kont ke nou pèdi nan reyalite politik la, nou pèdi. Ebyen si se pat Maten Deba gen anpil bagay nou pa tap konnen nan peyi sa a. Byen antandi, gen anpil moun ki voye flèch sou nou, gen anpil moun kòmsi k ap eseye fè n pè, men nou pap janm pè. Madanm, mesye, jwèt k ap jwe la a se yon gwo jwèt li ye. Se pa bliye ke Ayiti jodi a nan yon pozisyon kote ke nou se yon pwazon pou Lakarayib. E Dominikani, jiska prezan, plan pou okipe Ayiti a, li sou tab yo. Dominikani, Santo Domingo, Dominiken. Konprann byen wi. Donk, tout sa k ap pase la, li gen yon men kache dèyè l. Dayè, koute, se la politik kanmenm. Se pa san rezon. Li pa fèt san rezon, ni san enterè. Ke le sèvis sekrè dominiken etale yo trè prezan an Ayiti e yo patisipe nan destabilizasyon peyi a lè yo finanse, ok, an armeman, an minisyon, mesye 400 mawozo yo. 400 mawozo. Pa bliye ke madanm mesye, sòt ki bay enbesil ki pa pran. Toutotan ke Ayiti ta pa bon, li pi bon pou la Repiblik Dominikèn byen ke bagay la ap tounen sou yo kanmenm. Paske èske n konnen ke jodi a, si viza dominiken pat monte, jodi a w peye 500 dola wi madanm mesye pou gon viza dominiken. Li pa fasil. Wè semèn sa la, Ayisyen t ap anvayi Dominikani nèt. Se paske gon restriksyon nan viza a. Fò w monte sou òdinatè, konpitè, fò w fè rezèvasyon online, fò w fè aplikasyon, fò w ranpli aplikasyon online. Si te pa t sa, madanm, mesye, Ayisyen ta pral anvayi, t ap anvayi Dominikani donk semèn sa a. Men fò w pran tou ke Dominiken, se bèl devan l ba nou. Se bèl devan l ba nou paske, ekoute, se pimpe ap pimpe Ayisyen la tankou se kabrit mare mete nan bouda kamyon donk pou vin ann Ayiti. Sou chantye yo, wè sou chantye yo, gon chantye, alò m p ap di ki zòn, men pandan m ale a gon pil Ayisyen k ap travay, epi yo voye dimanch lan, yo voye foto ban mwen, montre m kote chantye a vid. Yo mare tout. Yo mare tout. Yo mare tout. Depi w wè yo bezwen pran Ayisyen, annik ale nan al Duarte, nan moman, non, dabò Duarte nan kote nwa yo, kote chinwa yo ap vann rad, bagay sa yo. Kou yo, moun yo pral lakay yo, yo annik bwote yo. Ale sou chantye yo. Kou yo konnen moun yo pral lakay, annik bwote yo pa pil pa pakèt, epi pimpe yo tounen. Donk, madanm, mesye, jwèt k ap jwe la pa piti. Ok. Dominiken nan jwèt Ayiti a la. Ok. Blan nan jwèt Ayiti a. Lèzetazini Damerik, monchè! Blan nan jwèt Ayiti a. Men nan jwèt Ayiti a, se pa pou ranje Ayiti, non. Dominiken nan jwèt Ayiti a, pa pou ranje Ayiti, non. Blan ki nan jwèt Ayiti a, se pa pou ranje Ayiti, non. Se pa pou gen lapè nan peyi a, non. Bay tèt ou klòch. W ap pale koze. Se pa pou gen lapè nan peyi a, non. W ap pale koze, granmoun. Se pou kraze peyi a. A wi. Pou kraze peyi a. Donk, sa k pral pase la, madanm, mesye? Mouvman revolisyon tande Babekyou ap pale de li a la, li ka menm rive a destabilize polis nasyonal Dayiti a. Ayayay! Madanm, mesye, tande byen wi, e note sa m te di samdi maten an nan emisyon Maten Deba. Mouvman revolisyon ke w wè ke Babekyou ap pale de li a la, li ka menm rive destabilize, pa menm destabilize, kraze lapolis nasyonal Dayiti a. Daprè nou menm, se san enterè, se san rezon ke Babekyou atake Leon Charles? Se san enterè, se san rezon ke Babekyou atake Leon Charles? Madanm, mesye, Leon Charles se le directeur général de la police nationale d'Haïti, wi. Nou sa vle di sa? Sa vle di ke atake Leon Charles deja mete Babekyou nan pozisyon pou jwenn sipò tout polisye ki anndan lapolis la ki pa nan dosye Leon Charles la. Bay tèt ou klòch! Dayè, dayè, lè l anonse, lè lè l anonse, li pa t konn fè sa anvan non, li anonse nan deklarasyon l nan ke li gen yon pakèt polisye ki fè defeksyon, ki vin jwenn li. E l prezante youn. Alò, li prezante yon sitwayen ki abiye tou de nwa e kòm yon polisye. E li di w ke l gen plizyè polisye. Men se polisye l ye! Eleman sa misye prezante w la, se yon nèg ki nan inite, ok, ki nan youn nan gwo inite ki nan lapolis la wi. Konprann byen madanm mesye. Konprann byen madanm mesye. Donk, atake Leon Charles la, misye al chèche tout polisye ki pa dakò a Leon Charles anndan lapolis la ki pou vin rejwenn li. Madanm mesye, n ap pale de pouvwa la. E fò di tou, l al chèche polisye ki te pwo Jovenel yo, pwo Tèt Kale. Pwo Tèt Kale. Nan demach kote ke l ap mande jistis pou Jovenel la. Ayayay. Konprann byen wi madanm mesye. Ayayay. Donk l al chèche tout moun sa yo. Epi gon lòt gwoup l al chèche tou. L al chèche anndan wo eta majò la. Dè wo grade de lapolis ki ta renmen vin direktè jeneral tou ki pa nan dosye Leon Charles la. Kòmsi yo pa avè l? Ah epi klòch la fè move san. Ok. Ki pa nan dosye Leon Charles la madanm mesye. Ah kòmsi yo pa avè li? Nou sa vle di madanm mesye. Ekoute, le mouvement de Barbecue est très sérieux. Men fò l defini. Ok, li trè serye. Gen anpil bagay ki pase la. Ekoute, talè, non, non, ou pran Barbecue kòmsi w egare. Non, men èske Barbecue se yon egare li ye? Tande, tande, tande. Mwen menm, alò, lè m di fò l defini an, gen lontan l ap di revolisyon, gen lontan l ap di l ap goumen pou sa k pi pòv yo, gen lontan l ap montre w ke, dayè li fè yon bagay la, l ap mache kay yon seri de kay an tòl. Moun geto? Wi, l ap mache de kay an tòl, li di w, bon, èske se kondisyon sa a moun ap dwe viv? L ap sansibilize yon seri de moun. E m ap di w sa. Yon kouch, mentnan. Pou m apiye sa m sot di la, misye ak tout nèg Jenèf yo, yo di w pou eleksyon fèt nan peyi a, fò yo sou tab la nan negosyasyon yo. Madanm, mesye, Se klè. Madanm, mesye, pa bliye ke gen yon ansanm de bagay k ap pase dan lemonn antye. Il fò gade Ayiti a tou jodi a. Dènye koudeta an Gine Konakri ki bay sou prezidan Alpha Condé a. Ok, jodi a l kale je tout nèg ki gen zam pratikman nan peyi a. E se li m te toujou di nan emisyon Maten Deba. M te di si mesye gang yo te entelijan, se te federe tèt pa yo epi al pran pouvwa a. E tout moun t ap dakò avèk yo. E jodi a madam mesye, e nan wout sa nèg yo ye. Madam mesye tande byen. Ah yo pa pran pouvwa a? Madam mesye tande byen. Louko, kòmsi yo pa pran pouvwa a? Note pou mwen. Louko, yo pa pran pouvwa a? Gade misye. Bon, make pou wè sa m di la. Gade pou wè si nèg yo pa pran pouvwa a. Gade misye. Gade pou wè si nèg yo pa fonse anndan palè nasyonal. Madam mesye, note pou mwen. Nou toujou di nan maten deba fò genyen yon moso kay kon plim. Note mwen. Gade pou wè si Jenèf pa p anvayi palè nasyonal. Menm jan ou wè yo asasine prezidan an, mesye kite baryè a ouvè a. Ok, enben si te pou pouvwa, ou ka rete yon grenn maten, ou wè nèg USGPN yo kite baryè a ouvè tou. Ay ba tèt ou klòch! Pou kore sa w di a, men yon lòt enfòmasyon. Ok, epi Babekyou debake a kamera l, a tout rezo sosyo li, medya rezo sosyo l yo, epi l di w dezòmè li poko konn sitiyasyon an. Louko M ta sezi wè ki politisyen k ap rejwenn Babekyou, ki sektè prive k ap rejwenn Babekyou, ki blan k ap rejwenn Babekyou, medam mesye, paske n ap pale de pouvwa. 1, 2, 3, 4, m pral di w yon bagay. Pou dat sektè prive ap travay, ap fonksyone ak Babekyou? Pèmèt la tout. Alò, lè nou di sektè prive a, tout nèg ki gen magazen. Pèmèt la tout. Enfòmasyon! Gon gwo nèg nan sektè prive a. E se Louko Dezi k ap pale maten an. Lòtejou, ou sonje n voye Brown Larose pou n fè yon pale a Babekyou sou entansyon l, sou vrè entansyon l sou kesyon palè nasyonal la. Brown di mwen Louko Dezi devan l, gon nèg nan sektè prive a ki rele Babekyou ki ofri misye 50 mil dola ameriken pou l pwoteje konntenè. Babekyou di pa gen bagay sa pyès. Li kite konntenè pase. M pap bay non nèg sektè prive a, men se devan Brown Larose. Li rele Babekyou, lè Babekyou t ap pale a, li rele Babekyou nan telefòn. Se baba kyoukyou, baba kyoukyou cheri, baba kyoukyou cheri. Gwo nèg wi, ki bay gran bagay nèg, gran bagay, gran bagay. Gran bagay. Gran tenò. Wi, gran tenò wi. Ok, se baba kyoukyou cheri, bagay konsa. M ofri 50 mil dola ameriken pou l kite konntenè. Gen ti bagay ki pral pase la, e fèmen fon ti bagay. Babekyou di misye pa bay sa pyès. Donk medam mesye, jodi a pouvwa nan lari. Nèg politik ap ranse. Pouvwa nan lari. Pouvwa nan lari. Donk sa di ke si se pa lèzam, gen de gwoup la, si se pa lèzam pou yo pran pou pouvwa, yo pa pran pa lèzam, sa di mouvman Babekyou a trè serye. Gen de bagay pou nou konnen. Babekyou est maître de lui-même maintenant jodi a, bèl maten a tout. Wi, aparamman. Non, pou le moman. Non, men ke kote l jwenn zam yo? Tande. Babekyou pa gen kòb pou l achte zam. Non, pa vre, pa vre, pa vre. Lè Babekyou jwenn zam, kòb pou l achte zam nan. Avan, pa jodi a. Kote l jwenn kòb la? Jodi a Babekyou, Ti Lapli, Izo se 2 zòm rich n ap pale de yo la. Vwala, ebyen, d'où provient, se, m bliye mo a wi la. Non, men, tande, Jodi a, yè, yè. Sè ekonomi m te ka di. Yè, mon frè. Ki bò yo jwenn li? Èske se si ke yo gon moun k ap finanse yo? Yo gon sektè k ap finanse yo? E pa m di w grenn komèsan an rele Babekyou l ofri 50 mil dola ameriken. Ou konn konbyen zam ou ka achte a 50 mil dola ameriken? Paske sa k pase Louko? Yè, yo te gen bòs, men jodi a, mon frè, Babekyou se bòs tèt li. Antouka. Izo se bòs tèt li. Sa pa vle di pa gen lòt bòs non. Non, li ka gen, kounye a, kounye a chèf tèt li, kounye a ka gen zanmi. Paske, paske bon m di w, pa bliye gon bagay li te di. Afè bòs la, sa li te di, li gon on deklarasyon li te fè. Afè lanmò 100 jou, lanmò 100 jou, 100 jou gen bòs la, bagay pa konsa. Nèg yo se bòs tèt pa yo. Afè Izo gen bòs la, bagay pa sa pyès. Nèg yo se bòs tèt pa yo. Èske w sonje deklarasyon l te fè? Kounye a ka gen zanmi, konn, k ap tete avèk yo egal a egal. Men jodi a Babekyou kache zam li, mon frè. M sonje yon deklarasyon l te fè nan sou pandan Jovenel te gen yon ti mòde lang e l di w les amis d'hier kapab vin des ennemis peuvent être des ennemis d'aujourd'hui et vice versa. Aprè atak Delmas 6 lan. Mesye mwen menm sa n ap viv la alò ou di je w ouvè sou sa k ap pase ou pran egzanp Ginen an men pa bliye nou anba je ameriken. Gen Afganistan. Échec des Américains. Que l'échec des Américains donc en Afghanistan. Mwen menm pa vle pran pou echèk non. Pozisyon, gade. Echèk. Mesye, Ameriken, èske nou konn konbyen kòb? Bon, medya lakay yo, medya lakay yo di se echèk. Tande, èske nou konn konbyen kòb? Sondaj yo. Èske nou konn konbyen kòb? Yo mande pou Joe Biden demisyone wi. Lèzetazini ap peye, alò. Des millions de dollars par jour. Ey, se yon pakèt kòb wi. 300 milyon dola pa jou. Ameriken t ap depanse an Afganistan. A ben, ou konn konbyen l ap fè tou? Yon pakèt kòb wi li koute Ameriken chak. Sa di, alò, jodi an, jodi an, moun k ap di se yon echèk yo, jodi an l ka parèt yon echèk. Menm jan, gon seri de pye Obama te konn ap poze, se Trump ki te vin jwi yo. Ou wè li t ap jwe avè l ekonomi an, men kote l ye, men kote l ye, men kote l ye. Men se son lè, se, se, se. Se yon seri de mizanplas ke Obama te gentan ap fè, li menm li vin jwi. Pa bliye se yon peyi, se pa yon kesyon de mwen menm, ou menm, e li menm. Les Américains, ils ne sont pas échoués en Haïti? Non, tout moun wè l. Tout moun wè l, sa se yon konsta. Ameriken yo pral pran lontan pou yo pa Afganistan. Men non, sa m vle di nou. Yo pa ka pran lòt bò ankò. Yo pa kapab. Mesye, mwen menm, gè Afganistan koute Ameriken anpil. Alò, gon bagay m pral di nou la, pa rapò a sa w sot di an, pa rapò a sa w sot di an. Pa rapò a sa w sot di an, m vle plase mo sa a. Ayiti, nou anba je, anba ponyèt, anba bra Lèzetazini, kon moun vle l ou pa. Pa bay manti ladan l. Sepandan, alò, sa, tenant compte de cela. Pou malè nou. Tenant compte de cela, wi, pou malè nou, paske nou vin pi mal. Paske nou vin pi mal de jou an jou. Pi mal. Mentnan, gon seri de bagay k ap fèt nan lemonn, alò, fò n pran bagay la sou kesyon jeyopolitik lan tou. Nou p ap janm, gon seri de bagay yo p ap janm kite ki rive ann Ayiti pou l pa sèvi degzanp pou lòt peyi ke Etazini gen kontwòl yo. Pa egzanp. Pa egzanp. Nou di pa egzanp nèg ak zam sa yo, menm ke yo ta federe, pran pouvwa a, yo ka pran l yon lòt jan, kòmsi apiye yon moun. Men fizikman parèt, tire sou palè, rantre, bay konferans, di m pran pouvwa, sa se nan rèv sèlman wi l kapab fèt. Non, tande, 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 li pa nan rèv. Pa janm di sa. Li pa nan rèv. Amwenke, amwenke, ban m mete yon bemòl. Babekyou pa pral prezidan. Men lekip mentnan ki de Babekyou G9 yo, yo antre pran palè nasyonal nan gagòt ki la nan batiman nan nan mesye. Ok. Yo parèt devan televizyon. Pa gen k ap fèt. Kamera epi yo mete yon komisyon. Fini wi. Bon m pral bon m pral E ou pa jwenn nèg isi. Sa k pase an Gine a li menm se lame wi. Se lame ki fè l. Pa gen lame. Gang sa pa striktire. Ok men pa striktire tèt yo. Yo pa striktire. Yo pa striktire. Yo pa striktire. Wi se lame. Yo pa striktire tèt yo. Sa k atè a la? Non monchè, bon y ap goumen antre yo striktire. On bann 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 400 mawozo avèk nèg sa yo. Nèg ki federe yo m ap pale w. M ap pale w nèg ki federe yo. Lè w ap pale de federasyon de gang. Federasyon de gang. Tande, tande. Mwen te tande sa k te gentan fèt. Ou pa wè sa k te fèt la. Ou pran Babekyou pou kont li? Federasyon. Non, li pa pou kont li, se si li gen alye. Dayè li gen alye. Men gade, lè w pale de federasyon, dayè gade, gen yon bagay ki fèt avan yè la. Lè goumen an te pete antre nèg yo, youn ap denonse lòt, e youn ap di ou se ti visye, ou, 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 gon, gon, gon bagay, gon fè. Tournure ke bal ap pran la, Josue, gon bagay ki te se sa m t ap di talè a. Fò n pran trè o serye, madanm, mesye, la position de Barbecue. 30 milyon dola pa mwa. Ameriken depanse 30 milyon dola pa mwa an Afganistan. Vwala. 30 milyon pa mwa. Pa mwa, wi, 30 milyon. Wè, sa vle di, son, sa vle, bon, bon, mwen menm, alò chif lan, nou, li pra, li, nou ka jwenn li. 30 milyon pa mwa, pa mwa. Nou ka jwenn li. Se bon chif la, m ba w. Pa mwa, wi, 30 milyon pa mwa, pa mwa. Pandan 20 an, li depanse plis. Vwala. 30 milyon pa mwa. Ok. Ok. Mèsi, frè. Sa di ke, madanm, mesye, fò nou pran trè o serye, madanm, mesye. Mèsi, Sedler Antoine. Men pa bliye tou. Blan gen men nan sa k ap fèt la la tou. Bay tèt ou klòch. Se si, wi, se si. Li pa konsa, konsa. Ekoute, madanm, mesye, jodi a, kòman Etazini fè kwaze bra l pou sa k ap pase nan peyi a la? Li pa posib. Silans sa a twò, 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 twò. Epi yo di w, e degaje w jwenn solisyon tèt ou. Kòman Etazini fè kwaze bra l nan sa k ap fèt la nan peyi a la? Li di w chèche solisyon Ayisyen ak Ayisyen. Pandansetan, Li rele Léon Charles, les Américains ils ont appelé Léon Charles le 8 juillet pou di yo pa kite Joseph Lambert antre nan palè nasyonal. Konprann byen, madanm, mesye. Nou sa di ke gon objektif ke vle atenn avèk jisteman mouvman gang yo nan peyi a. Gon kote, gon kote bagay la pral gate. Ok? Gon kote l vle rive avèk kesyon gang nan peyi a, madanm, mesye. Ebyen se la wi nou ka pran yon okipasyon ofisyèl reyèl donk nan men ameriken yo. Bon fwa sa n ap pi di. E fwa sa n ap pèdi prèske tout bagay madanm mesye. N ap pèdi, e n ap pèdi, n ap pèdi, n ap pèdi anpil bagay, madanm, mesye. Donk, ann nou ret tann pou nou wè, ann gade sa k ap pase la jodi a. Men la sitiyasyon jodi, madanm, mesye, se ke anba lavil la, li pratikman donk enpratikab. Tout kote anba lavil la bloke nèt. Sou kontwòl Babekyou, sou kontwòl Jenèf. E detanzantan y ap avanse. Wi. Detanzantan gen yon seri dezòd. E detanzantan y ap avanse. Alò sa k rive vandredi an, nèg yo, èske se te vandredi an nèg te voye bwa nan? Wi, vandredi. Nèg yo divize, yo voye yon gwoup al tire sou palman an. Yon gwoup menm ap avanse nan perimèt palè nasyonal. Poze tèt ou kesyon, poukisa le parlement? Wi. Poukwa pa la douane? Poukwa pa la PN? Poze tèt ou kesyon sa a. Joseph Lambert. Ay, ay, ay. Donk anpil bagay k ap regle la wi madanm mesye. Anpil bagay. Ba yo anpil atè. Gen zam mesye a pa enstale. Selon tout dènye enfòmasyon m gen la. Gen zam Babekyou pa enstale pou w ta konfirme m la. Ekoute mon frè. Babekyou chaje zam. 400 mawozo chaje zam. Lanmò 100 jou chaje zam. Izo chaje zam. Ti lapli chaje zam. E de jou an jou y ap vin Krisla chaje zam, madanm mesye. De jou an jou y ap vin. Kote n ap di konsa, n ap rele pou yo, n ap rele pou yo, kote yo jwenn yo, kote yo jwenn yo, epi detanzantan y ap vin pi plis. Y ap vin pi plis. Yo ba yo nèf. Y ap vin pi plis. Kòmsi. Ok. Mezanmi. Mentnan, ann nou rete tann nou pou n gade. E gwoup sa pa vle wè Ayisyen menm. Sa k pral pase donk nan peyi a. Ok. Men Babekyou p ap fè bak. E si se Babekyou pou delivre peyi a, madanm mesye, ke Babekyou avanse. Ke Babekyou avanse, madanm mesye, paske nou nan sitiyasyon la, madanm mesye, ki tèlman difisil, li tèlman kawotik. Mwen ap gade de moun, pèmèt tout k ap viv nan peyi sa a, dans la crasse, dans la misère, ki pa menm egziste tankou moun ankò. Ki pa menm egziste tankou moun ankò.